Bonjou, bonswa, cookies. Anyways, kòman nou ye tout moun? Mwen gen lontan m pa wè nou, mwen gen lontan m pa poste, ok, I know now I look crazy. M sanble a little crazy, but videyo jodi a pa pou long videyo, it's just pou m mande nou kòman nou ye, kòman tout bagay ye, si nou anfòm, e pou m montre nou ke gon yon koulè nan cheve a bay. Limyè ki nan douch la pa tèlman bon, kòmsi pa fè yon bon, you know, m pa gen bon lighting. M pa gen bon limyè. M pa gen bon ekleraj sou figi m, so nou pa p wè l byen, e sa k fè m mete videyo pou nou. So let's go. Ok, koulè sa, ban m eksplike nou kòman m fè gen koulè sa yo nan tèt mwen. Anyways, se pa kòmsi se yon koulè m t ap chache kòmsi pou la, yon pati te bleach, yon pati te vè, epi la te bright like this, and then the back and all the stuff. Se pa koulè sa m t ap chache. Ok. So, jodi a m te deside ke m pral bleach cheve m. So, what I did was, m achte yon bleach and then m mete bleach la in my hair. But avan, mwen te gen yon koulè ble nan cheve m. Mwen m te panse l te soti depi lontan, paske m te bagay sa 2 ou 3 mwa de sela. M panse l te retire nan tèt mwen. So, m mete bleach la. Pandan m mete bleach la, pandan bleach la kòmanse chanje, epi m wè koulè sa rete ladan, and I love it. I love it. I love it. So, you know, m ap kite l konsa for a little time. M t ap bleach li, and then, lè m fin bleach li, m kite l for a week. And then mwen t ap mete, what you call it? Mwen t ap mete koulè ble a ladan. But since li already gen green, the ble a already turn green, epi gen half bleach. So, m decide why not? Why pou m pa kite l konsa? Ok, m sanble yon moun fou, so what? Anyways, besides that, kòman nou ye? I miss you. I miss you. Anyway, right now, cheve m gen conditioner. Nou ka wè menm with the conditioner. Li gen conditioner ladan l ke m kite ladan pou nwit lan, pou l ka seche l. M te vle fè videyo avè l lage konsa. So, kou mwen fin fè videyo a, m ap fè yo fè de dwèt. Epi, m ap mete yo nan bone. Epi, demen si m de bagay yo ankò pou yo ka frize, ok? M konnen m gen anpil tan m pa pase bò isi a. M gen anpil tan m pa poste story time. Demen si m ap poste yon story time pou nou. You know, when you feeling yourself and stuff. Anyways, m konnen m pa pase la lontan, and I apologize, I apologize. Sa pa vle di m pa renmen nou, sa pa vle di m pa renmen the fact ke nou toujou ap sipòte m, n ap subscribe mwen, n ap text mwen, n ap mande m kote m ye, poukisa m pa text, poukisa m pa poste videyo no more, kisa k pase, èske m kite YouTube? No, m pa kite YouTube. M just really pa gen tan paske m ap fè yon pakèt bann monte desann, so m pa gen tan pou m really poste videyo. But, m garanti nou ke this time, this time, I am back for good. Ok? M back for good. And m ap poste videyo at least yon fwa pa semèn. M ap kòmanse konsa, epi, you know, maybe m ap fè l 2 fwa pa semèn ou 3 fwa pa semèn, lè m gen plis tan, and then m ap fè l konsa, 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 konsa. Anyways, m te just pase la pou m te montre nou, you know, nwazè, no shirt. Anyways, m te pase la pou m montre nou ke m gen yon nouvo koulè cheve pou m ta di m si n renmen l or not. I mean, menm si n pa renmen l, m pa ka retire l right now, you know what I'm saying? So, si n renmen l, fè m konnen nan comment yo. Epi, kòm dabitid, pa bliye like videyo m yo, subscribe, share channel la avèk zanmi yo. Oh my God, I love this so much. M renmen the fact that anba gen koulè sa, epi anlè a gen koulè diferan. That is so dope. Anyways, anyways, pa bliye, pa bliye mande zanmi w abòne a channel la. Pa bliye kite comment, pa bliye text mwen jan nou toujou ap fè l la pou n fè m rive nan 1K. M gen 3 mwa m mande nou pou m fè rive nan 1K. So, e fòt mwen tou paske m pa poste videyo anpil. M gen lontan m pa poste videyo, men kounye a m ap chanje sa. Promise, I promise, I promise. M pral gen plis tan. So, jan m toujou ap di nou, m pral ale, paske videyo a ap long, demen si m ap ba nou yon story time. Pa bliye pou nou toujou like, pou nou toujou subscribe, e pou nou toujou, you know, montre n love pou channel la. Ok, anyways. Anyways. M ale, m ap wè nou demen si Dye vle ankò. M ale, m ap wè nou demen si Dye vle avèk yon lòt story. M ale, m ap wè nou demen si Dye vle avèk yon story time. Ay, n a fè m konnen si n renmen cheve a, si n pa renmen l. I can change it because I love it, you know. Anyways, m renmen nou anpil, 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 anpil. Si w ap gade videyo sa lannuit, pase bòn nuit. Si w ap gade l nan maten, pase bòn jounen. Let's go. What is? Bye, people. I love you.